Sista, jodi a m vin ansanm avè w se pou nou ka fè yon ti pale. Ou tande? Paske w konnen, ou pa gen manman. Sove papa nou gen. Papa nou deja kokobe, li pa ka fè anyen. M vin la ansanm avè w se pou m ka pale avè w. Paske ou konnen nan lari a gen anpil fo dyaspora. Depi w tande imigrasyon pran yo y al Ayiti, moun pa rekonèt yo, kou yo vini, yo dyaspora. Mwen m pa ta vle pou pran nan fo dyaspora. Paske pou ki rezon? M pa ta vle pou ay kanpe ay pran pawòl nan men yon moun, lè w konn se yon bon moun, se pou yon move moun. Mesye menn, kilè ya 5 è li ya menn, m bò lari a la menn. E non, vye fon anglè m yo deyò la menn, tèt ti demwazèl fon je kraze nan zòn mwen la menn. Menm gen may mesye, mwen evite kèk vye anglè m pou pa pran demwazèl. Nan move moun, paske gen move dyaspora nan lari a pou pran move kou. A frè ou konnen m gentan konnen nan ki sitiyasyon m ap viv e m konnen jan peyi a ye, se mwen ki pou fè pridan paske m konn jan moun yo ye, se pakèt blofè. Bon pakèt blofè, depi m ap pale w pou byen wè w, ou toujou di w ap pase cheri pwochi. Ok, dyaspora kounya la, lè w konnen w ap al touche ameriken. Oh shit! How are you? How are you? Mwen m pa pale. I'm come from Normal John. Tankou m tande yo di lòt bò. Lòt bò. I'm come from New York City. M pa tande sa. Hey yo! Gen m pale w. Sa k gen? M konnen ou t al lekòl baz, ou konn anglè, ou pale anglè baz? How are you? Anglè? Ki nèg k ap pale anglè avè w la? Dyaspora sa k ap pale anglè avè m. Dyaspora, ou pa rekonèt misye? On dyaspora m tande ap pale, ou konnen ap pale non baz. Pale misye ap tradui pou mwen mesye. Pale mwen pa tande anglè. Pale. Gad misye, ou pa che misye la k ap travay la men. Ah, ou te ka vye misye, imigrasyon te gentan pran l. Depi yo fè 2 3 jou Ayiti papa. Nou E m pale w, m pale w. Kanpe. Se jodi w pral konnen kiyès ki mwen. Kanpe. Gad on dyaspora. Ok, m wè ki moun. Se pa misye ki te konn pase tout lè. Ou wè m ap pale w, ou wè lè m ap pale w pou fo dyaspora. Gad on dyaspora. Babay nou. Kanpe la. Nou wè kanpe. Misye tounen kraze, fò pale anglè avè w. Kenbe telefòn nan pou mwen. Pale anglè. Pale anglè w t ap pale a. Vini pou pale anglè a. Pale. Ou wè fo dyaspora m ap pale w de li a. Men fo dyaspora m ap pale w de li a, ki t ap di konsa w konn peyi a, ou ki t ap fè je dous. E pa sa, men m pa. Jwèt, non, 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 sa pa gen jwèt, sa pa gen jwèt. Sa pa gen jwèt, sa pa gen jwèt. Kanpe la pou pale anglè, se anglè w t ap pale, vide anglè. Depi yo desann davant, imigrasyon desann davant. Misye di w mo anglè la, li pa janm wè mo anglè sa nan liv non. Yo pa ekri. Ti mo anglè w te di a pou mwen ankò, pou misye tradui pou mwen sa w di. Wa morning. Wa morning. Ki jan l ekri? Wa morning. Men se ban m di w yon bagay, ou konn sa k pase? Konsa kounye a t ap pran pawòl nan men li te gwòs. Kounye a la, li te vin ale, nou t ap konnen li vwayaje. E pa sa freo, ou konnen, depi moun ap pale avè m, Sa rele diaspora de katedral. Kounye a, ou konn sa li t ap fè la? Kounye a lè m panse ameriken t ap rantre nan men nou, kounye a nou t ap menm kout la nou pa t ap jwenn. Sa k gen la mesye, sa k gen la mesye, sa k gen la mesye. Zanmi kòman w ye? Ey, ey, ey! Baz nou fo diaspora m pran. Men misye vin ap pale, li wè ti sèm nan gitan renmen, yap banm pawòl epoutan m pran non fo diaspora. Ki moun ki tap pale avè nou la ankò? Anglè. Anglè. Di anglè ankò m tande. Bon sa banm dlo a, banm dlo a, banm telefòn nan. M konn se monyen ou di nèg la ou pa gen son. Rele moun.